Mwen t ap tande pastè Grégory ki t ap pale de lè w mouri san Jezi, ou se yon prizonye. Lè w mouri, bawon lakwa pran w, li pran w, li maltrete w, kote ke li mete w nan prizon. Bon, gon bagay ke m vrèman etone pou ke yon nèg ki nan nivo sa, e se pawòl sa k ap sot nan bouch li, e gon bann ti enbesil dèyè l k ap amèn, amèn, amèn. Ok. Youn nan bagay pou nou konnen, aprè lamò, ou se espri. M ap di sa trè klè. Tande la byen, m ap pale avè nou klè la. Aprè w fin mouri, just ou kite etap vi sa, just ki fonksyone sou 3 dimansyon, ki se kò, espri, am. Ebyen aprè w fin mouri, totalman ou pral viv an espri. E se lè sa w kòmanse viv vi ke w genyen ou sipoze viv la. Paske yo di aprè lamò, ou kòmanse viv. Ebyen, sa k fè w kòmanse viv lavi w, paske ou pral kòmanse viv apre pran katriyèm dimansyon, e lè w pral pran dimansyon nan lavi w, katriyèm dimansyon, senkyèm dimansyon, jiska disetyèm, dizuityèm dimansyon espirityèl aprè lamò. Pou w konprann byen, lè w fin mouri, ou pral resevwa yon fòmasyon ki pral fòme w, fè w konnen ke ou se yon espri 100%. Kiyès ki pral ba w fòmasyon sa a? Fòmasyon sa a, ou pral resevwa l pa avèk oubyen dirèkteman nan men anj gadyen w. Anj gadyen k ap siveye w depi lè w te sot nan vant manman w, depi lè w te gen pou fèt la, ki toujou la bò kote w, ki akonpanye w nan lavi w chak jou a, ki la pou pwoteje w, akonpanye w nan misyon w sou tè sa, ebyen, depi w mouri, premye moun k ap vin tann ou, premye espri k ap vin tann ou, se anj gadyen w, k ap vin di w byenvni nan mond espirityèl la. Kote ke li pral fè w konnen ke ou se espri. Ou sipoze dezatache w avèk tout byen materyèl. Ou sipoze dezatache w avèk tout fanmi, lyen familyal. Ok? Ebyen, se sa k fè. Se sa k fè, lè moun, gen moun ki konn pa dakò dezatache yo avèk byen yo, ki konn pa dakò dezatache yo avèk fanmi yo. Men, lè moun nan dakò pou fòmasyon sa, ebyen moun sa pral viv an espri. Moun sa gen anviwon 25 jou a 30 jou pou ke l pran fòmasyon totalman pou ke li konnen tèt li kòm yon espri e pou l al viv kòm yon espri pou l pran tout dimansyon espirityèl li. E se lè sa tou, aprè dimansyon espirityèl sa, moun sa kapab vini pou l vin reyenkane. Moun sa kapab tounen pou l revin viv ankò sou tè sa nan lòt moun. Ok? Se sa pastè Gregory konnen. Se pa pale bagay w ap imajine. Se pa pale bagay pou fè moun yo pè. Se pa pale bagay, se sa k fè m fè yon videyo m di ke kretyen se pa janm volonte, men se pito se perèz. Paske moun yo, sa ke lidè yo ba yo, se mete lapè lakay yo. Se yon fason pou kapab kenbe yo anba pye yo, pou ke yo fè yo konnen ke si yo pa fè sa, yo pa pral nan syèl, yo pral nan lanfè, ebyen fòk yo toujou la, fòk yo bay kòb la avèk legliz la. Hein? Se sa. E sa k fè tou, nan ka sa, w ap wè pi souvan moun ki souvan ante kay yo, se pastè yo. M ap di n sa klè. Moun ki toujou ante kay apre yo fin mouri, ki tounen espri, ki ante kay se pastè. Se pastè tankou pastè Gregory yo. Se pastè ki obsede de lajan yo, ki obsede de byen materyèl yo, ki k ap pwononse, ki arive zonbifye anpil moun pou ke yo ka fè richès yo. Ebyen se moun sa yo, lè yo mouri, yo mouri yo wè pou jan yo ta atache avèk byen sa yo, paske yo viv 100% imen, yo viv 100% fizik, yo kite se chè sa ki domine espri yo, se pa espri yo ki domine chè a. Se sa k fè nèg sa yo, lè y ap pale, lè yo met tèt yo an plas, yo tout sa yo pwone, se bat fas, se yon fason yo chèche pou yo kapab pran kòb nan men ou menm malere, nan men ou menm ki se yon enbesil anndan legliz yo a, k ap swiv yo kòm lidè. Ebyen, nèg sa yo lè yo mouri, se nèg sa yo lè yo mouri, ebyen yo rete atache avèk kay yo, yo rete atache avèk kont bankè yo, yo rete atache avèk fanmi yo. Paske nèg sa yo, sa yo bay priyorite, se lajan. Se lajan pou yo okipe, pou yo pran swen tèt yo, pran swen fanmi yo, pou yo konstwi bèl kay, fè legliz yo, gran legliz, youn nan pi gwo legliz ki egziste. Ebyen, lè nèg sa yo mouri, yo gon regrè paske yo prale, yo gon regrè paske yo prale, y ap kite tout byen sa yo. Ebyen, lè anj gadyen yo vini pou fòme yo, fè yo konnen ke yo se espri, yo pa asèpte, yo pito fè kòlè, yo pa asèpte, lè yo pa asèpte, espri anj gadyen an abandone yo. Lè anj gadyen sa abandone nèg sa yo, nèg sa yo tounen nan kay fanmi yo, yo vin pran kay la, yo vin ante kay la, vin tounen movèz espri nan kay la, yo ante kay la. Sa se pastè, pi souvan n ap jwenn jiska 80 pousan kay ki ante, nou mèt al fè rechèch, se pastè ki ante kay yo. Ok, se lidè espirityèl ki obsede de lajan, ki vrèman viv de lajan, ki viv 100 pousan imen, ki viv kite kò sa aji sou espri yo. Ebyen, lè sa, nèg sa yo pa gen lòt bagay yo ka fè ke ante kay. Ok, sa se te ti videyo sa m te vle fè, jis ke pou ke mwen kapab adrese, eseye fè nou konprann ke sa ke pastè Gregory di a, just li pa chita sou kenn baz. Li just fè l pou ke ti enbesil yo kapab bat bravo e di amèn aprè li. Non pa mwen, se Ange Eddy. Just ou sou kont sa, ou sou kont TikTok, w ap jwenn nou, nou sou Facebook e nou sou YouTube. Abòne, swiv nou, pataje, like pou plis bèl videyo. E si yon moun vle, la vin revandike. E m pa mande yon kote pou jwenn richès sa yo, paske mwen menm, mwen se yon jèn k ap fòme tèt mwen chak jou nan koze espirityèl. E si nou rete la, n ap aprann anpil bagay ansanm avèk mwen. Ayy!